Ronald Larèche, li denonse militè dominiken, li di ki rantre sou teritwa a, sa ke Amazan di li pa konfime, men li pa ka di si yo pa t antre non plis, paske li pa t la toutan an pèmanans, e pou arete epi maltrete konpatriyòt nou yo. Li kritike tou gouvènman defakto a, li di, ki pa fè ankenn deklarasyon pou kondane sa k pase a, pa menm pale de sa ki pase a, yon ensidan grav ki rive yè nan Kodevi. An nou koute Ronald Larèche ki pale nan mikwo Vilner Joseph. Bon, se yon ensidan regretab e se majistra PHTK Démétrius ki koz sitiyasyon sa a rive. Depi lontan, plizyè manm nan kominote an, sosyete sivil la, toujou ap plenyen pou movè konpòteman ke majistra a genyen. Li menm li genyen pi wòl li andedan Kodevi, li t al touche lajan. Se nan moman sa a anplwaye yo menm yo te gen lè lench yo pou y al manje. Epi vin gen yon anbouteyaj. Majistra a pa tande l pa wè se pou l rantre pou l fonse sou moun yo. Epi nan rantre epi moun yo gen de moun ki enpoze, gen de moun ki tonbe. Epi sa vin koz yon soulèvman andedan Kodevi malgre e alò se la selon sa yo rapòte nou, ajan sekirite yo fè majistra a enjonksyon pou l retounen, pou l fè bak. Majistra a li menm li pa wè, l pa tande, se pou l rantre, pou l fonse, pou l al touche lajan, pou l al anpoche lajan nan Kodevi. Epi sa k konn pase, moun yo santi yo endiye de sa k pase a, moun ki tonbe, moun ki endispoze. Epi gen dè ensidan ki pase, gen kraze brize, gen ak de vandalis ki fèt anndan an. Epi dè militè dominiken antre malgre dè polisye ayisyen ki te fè dè entèvansyon, gen dè ajan de sekirite anndan Kodevi ki te fè dè entèvansyon, men yo te enpwisan pa rapò a foul moun yo. Pa bliye, andedan Kodevi se anviwon 15 a 16 mil moun k ap travay la chak jou. Epi ajan sekirite yo te enpwisan. Epi gen dè militè dominiken ki rantre anndan Kodevi. Pa bliye Kodevi se sou sòl ayisyen an li ye, ki rantre anndan espas la epi ki tire gaz lakrimojèn, ki arete moun, ki bat moun. Mwen panse sa se yon ensilt. Militè dominiken yo, yo vini nan espas la sou demann kiyès? Bon, jiskaprezan nou pa konn si se prezidan defakto, alò si se premye minis defakto Ariel Henry ki ba yo lòd pou yo vin fè sa yo fè a, si se minis afè etranjè la, kòm li di tout bagay sou kontwòl, m pa konn si se sou kontwòl minis afè etranjè la ke dominiken sa yo rantre sou sòl ayisyen, yo matrake, maltrete, avili e dè sitwayen ayisyen ki t ap manifeste kont sa ki fè yo mal sou sòl ayisyen, kont majistra Demetrius, kont lèzajan sekirite Kodevi ki te gon konpòteman yo pa t dakò epi ki koz sa rive la. Men m panse sa se inakseptab, pa gen sitwayen ayisyen k ap asepte dè militè dominiken vin bat ayisyen yo. Gen dè sitwayen ayisyen yo arete, yo mete, yo kondwi yo Dajabón, nan komisarya Dajabón nan. M panse sa yo, tout sa yo, malgre tout ensidan sa yo fèt, ou wè premye minis defakto a non sèlman pa kondane sa k pase a, men si se yon lòt peyi sa te pase, t ap gentan lage yon twit pou te di li kondane sa k pase a, men sa k pase an sou sòl ayisyen an, militè dominiken vin fè dezòd sa a, li pa di anyen, malgre kòm tout bagay sa di ke sa yo pase. Èske gen moun ki mouri nan evènman sa a? Non, jiskaprezan nou pa, jiskaprezan nou pa gen enfòmasyon sa a, e nou pa gen moun ki mouri. E men gen yon foul moun ki ta ale kay majistra a, ki ta al dechouke majistra a, men malerezman, moun nan katye kote majistra a ye a, majistra a te gen bandi pa l, ou konnen, e yon majistra PHTK p ap pa gen bandi. Foul bandi ke l genyen yo, e tire, yo fè dè. Majistra sa a, kòman li rele epi ou di li t al nan fè pewòl? Èske majistra a li menm l ap travay nan Kodevi oubyen gen ekip li k ap travay nan Kodevi? Kòman l fè al pewòl nan Kodevi? Bon, jiskaprezan pa gen pèsonn ki konnen, e paske ekip sa a gen pewòl toupatou, pa gen pèsonn ki konnen èske majistra a li gen chèk k ap sòti nan Kodevi. Paske sa k pase, o nivo Kodevi, gen pakèt moun k ap touche. Gen dè polisye k ap touche ki sou pewòl Kodevi. Gen dè moun ki nan lajistis k ap touche sou pewòl Kodevi. Gen dè otorite k ap touche nan Kodevi. Gen dè moun ki nan afè sosyal k ap touche nan Kodevi. Gen. Moun sa yo, y ap travay nan Kodevi oubyen yo gen chèk tou senpleman? Yo p ap travay, yo p ap travay. Moun sa yo pa anplwaye. Jiskaprezan, m panse pa gen moun ki konnen ki travay majistra ap fè o nivo Kodevi, e ki fè li menm li sou pewòl Kodevi. E gen dè moun tou, gen dè moun tou ki dè sitwayen ki nan kominote an, ki p ap travay nan Kodevi, dè gwoup de presyon ki sou pewòl Kodevi. Moun militè dominiken yo arete yo, kote yo ye pou lenstan? E m pa konn si yo relache yo, nou poko gen dènyè enfòmasyon an, men gen dè sitwayen ayisyen ke yo te arete, yo t al avè yo nan komisarya de Dajabón, an Repiblik Dominikèn. Pa bliye espas Kodevi an se sou tèritwa ayisyen an li ye. E gen dè Dominiken k ap travay ladan, gen dè Ayisyen k ap travay ladan. Men nou jwenn mas moun yo, moun ki sou machin yo k ap travay, se dè Ayisyen. Epi, ou gen dè teknisyen, dè kad yo, majorite nan, alò, gen dè kad se Ayisyen, men majorite kad ki anndan an se dè Dominiken yo ye. Se konsa bagay la ye. M panse sa se yon bagay inakseptab ke nou menm nou p ap aksepte. E se vre ke li enpòtan pou ke nou bezwen travay, nou bezwen dè envestisè entènasyonal pou ki vin envesti anndan peyi an, men fòk bagay yo fèt selon lè nòm, selon lè règ, e nou p ap aksepte nenpòt bagay pou dè militè dominiken vin bat Ayisyen k ap revandike. Paske se toutafè nòmal si majistra genyen dè konpòteman, dè movè konpòteman, se toutafè nòmal. Si dè ajan sekirite gen konpòteman pou yo repwoche yo, moun yo estime ke sa ki pase a pa fè yo byen, yo kapab manifeste. Men. Ou di majistra a rele kòman? Luma Demetrius. Deklarasyon ansyen senatè Ronald Larèche ki t ap pale nan mikwo Vener Joseph. Manm entèsendikal Premye Me Batay Ouvriyè, Yanick Etienne, li konfime ensidan grav ki pase ayè jedi a nan Kodevi, nan Wanament, nan moman li di ajan egzekitif enterimè Luma Demetrius te fonse ak machin li sou yon pon ki te gen plizyè ouvriye ki t ap pase, kote plizyè moun te soti blese, san konte lòt ki te blije lage kò yo nan rivyè Masak la. Nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya jodi vandredi a, Madam Etienne pale de kòlè ensidan sa lakòz bò kote ouvriye yo ki te kraze plizyè materyèl Kodevi lè yo t ap mande pou mennen blese yo lopital, alòske dirijan Kodevi yo pa t dakò. Li pale tou de espas gaz pwopàn, dlo trete, biwo administratif la ki piye. Sendikalis Yanick Etienne denonse desizyon responsab Kodevi yo te pran pou mobilize lame dominikèn pou vini mete lòd. Yon desizyon li di ki lakòz popilasyon an e plis moun te vin fache lè yo wè militè dominiken te voye gaz epi ap tire. N ap koute deklarasyon Yanick Etienne nan mikwo Hervé Noël. Vin rantre nan mitan pon an e ke li an difikilte pou li vanse paske te gen ouvriye k ap rantre yo menm pou yo menm y al travay. E sanble, e bon, ou konnen depi gen bagay sa yo genyen pouse k ap fèt, gen moun k ap jwenn lòd, gen moun ki te pèdi konesans, eksetera, paske tèlman anbouteyaj la te sere e bagay konsa. Donk, rive yon moman, sanble ke misye li menm, li vanse avèk machin li an e sa vin koze an bann moun blese, an bann moun e choke, e gen menm moun pou yo te sove lavi yo, yo te lage kò yo nan dlo a, nan larivyè la, anba pon an, eksetera. Donk yo vin non sèlman, malgre misye fè tout dega sa yo, li kontinye wout li, li ale, li sove. Oke? Donk sa se ensidan. Alo? Wi, n ap tande w mèt pale. E sa se ensidan, dizon, deklanchè la. Epi, avèk kesyon kounye a, y ap eseye jwenn swen pou moun ki te blese, ki te choke, ki te gen pye kase ou ot, eksetera. E vin genyen kesyon mennen moun lopital, mennen nan sant de sante pou yo kapab jwenn swen. Genyen yon espas kote ke gen yon anbilans, yon sant dijans anndan pak la menm, kote ke ouvriye yo te ap mande pou yo te mete anbilans sa a o sèvis yo. Sanble ke Codevi pa t dakò, direksyon Codevi pa t dakò. E gen ouvriye ki fache, ki move, eksetera, e ki pale anpil, epi gen kolè, epi genyen dòt ensidan ki li menm ki vin rive, kote ke, bon, moun yo pa dakò. E sa k rive a, yo panse ke se yon diskriminasyon, piske genyen yon anbilans an bòn e di fòm ki la, epi genyen, e se nan yon ti bagay 3 wou, ti moto 3 wou ke Codevi te wè ke pou yo te deplase, pran moun yo pou yo te mennen yo lopital oubyen mennen yo nan sant de sante. E se sa ki vin deklanche kolè ouvriye yo e se konsa ke genyen frap ki bay a anbilans, a lòt bagay ki genyen nan espas sant dijans la. Donk sa vin kreye. Bon, depi lè ensidan sa kreye yon emwa nan vil la, e patikilyèman nan zòn ki pi avwazinant e kote li yo. Donk, te gen moun ki te al gade, konnen si yo pa gen fanmi yo ki te viktim, eksetera. Donk, se nan kontèks sichofe sa, y ap mennen moun lopital, y ap chèche jwenn yon kote, moun ap vin chèche konnen kote fanmi yo ye, si yo pa choke, eksetera. Codevi li menm, donk genyen de moun ki rantre, du vrè non, e ki fè de piyaj o nivo de zòn ki anvan antre Kodevi a. Donk yo rantre fè piyaj nan Sipè Ekonomik ki li menm ki se yon makèt kote ke ouvriye yo gen aksè a li, yo ka achte a kredi eksetera. Genyen tou yon stasyon de gaz, gaz pou fè manje, ki yo menm yo piye, genyen dlo, eksetera. Tout bagay sa yo, moun yo piye e bagay sa yo. E sètènman, gen moun ki rantre un ti peu pi lwen, ki non sèlman rantre o nivo menm de direksyon, biwo direksyon Kodevi, kote administrasyon Kodevi ye, eksetera, yo kraze, yo pran de bagay, yo pran òdinatè, yo pran sesi, yo pran sela, donk piyaj, eksetera. Donk, nan kontèks sa a, Kodevi, olye ke se lapolis nasyonal ke li menm li rele, li fè apèl a militè dominiken ki vin foule tè ayisyèn nan, paske on bagay pou kenbe kont de li, se pa sèlman zòn franch la, li an majorite an Ayiti, men li gon pòsyon tou ki li menm ki pou dominiken. Se sou tè dominikèn li ye nan fwontyè la. Donk se la, donk dominiken yo sanble te panike e se nan zòn sa a yo te Yo se la yo te pran refij, kouri jete yo, e se la yo rele lame dominikèn vin, e lame dominikèn depi l parèt, se tire, se bay gaz, eksetera. Men ensidan ki vin kreye yon bagay ki pi cho, se lefètke pandan ke lame dominikèn nan li menm l ap fè bagay sa yo, ou konnen ke zòn franch genyen, zòn franch sa a genyen yon gadri timoun, kote ki gen de ti bebe de 3 zan a 5 an. Wè, e sanble timoun yo te kòmanse sifoke avèk koze gaz lakrimojèn. Donk sa vin kreye plis fache, plis kolè kay de moun, epi vin genyen bagay la deraye nèt, epi nou vin genyen yon sitiyasyon enkontwolab. Deklarasyon Yanick Etienne ki yon lòt kote di pou le moman aktivite yo kanpe nan Codevi, daprè enfòmasyon dirijant entèsendikal Premye Me Batay Ouvriyè a fè konnen. Madam Yanick Etienne li enfòme sou evalyasyon li estime y ap fèt pou kapab konnen konbyen moun ki blese nan lese frape yo. Men li soulinye yo pa jwenn enfòmasyon sou moun ki ta mouri. Li anonse ouvriye yo anvizaje pote plent kont ajan egzekitif enterimè Wanament lan, Luma Demetrius, poutèt li antre machin li sou kèk ouvriye ak responsab Codevi ki otorize lame dominikèn foule teritwa peyi Dayiti an, daprè sa l di. Li soulinye sitiyasyon an pou plizyè anplwa pèdi aprè sa k pase a, donk plizyè anplwa kapab pèdi aprè sa ki pase la. Ann koute deklarasyon l toujou nan mikwo Hervé Noël. Jounen jodi a, zòn franch la li ki fèmen. Nou menm, antanke nasyon ayisyèn, nou fache, nou pa dakò avèk koze etranje ki vin foure pye li sou sòl nasyonal nou. E sa mete nou tou nan yon sitiyasyon kote ke kesyon anplwa e jounen jodi a, kote ke nou pa konnen ki sa, ki desizyon ke Codevi pral pran oubyen ki desizyon ke kliyan Codevi yo, yo menm yo pral pran e fas a sa ki li menm ki rive yo, èske y ap retire kòmand yo, èske y ap kontinye kenbe kòmand yo, eksetera. Bon, mwen m pa gen enfòmasyon de asasina, m gen enfòmasyon kote ke yo te fè de arestasyon, e nan, pandan yo t ap fè de arestasyon, e se de ouvriye, se yo ki te nan espas la, kote ke, bon, se la yo ye, se la y ap travay. Donk, lè yo menm yo rantre, yo te arete, malmennen de sèten ouvriye ki te la. Men, m konnen tou, genyen de sendikalis ki te entèveni sou dosye a, wè avèk responsab sekirite yo e te mande pou yo te lage yo. E de fèt, yo te lage yo. M pa konnen si pa apre, lè ke moun sa yo fin sòti oubyen sendikalis ki te la yo, yo menm yo te evakye pou paske te gen dòt pwoblèm ki te an kou, ou konprann, yo t ap eseye rezoud, e ke si yo vin fè dòt arestasyon. Nou pa gen enfòmasyon si yo fè de arestasyon, e nou pa gen sa. Pa gen enfòmasyon sou sa. Men de tout fason, tout bagay sa yo, ankèt, yon ankèt, e se la wòl Leta. Leta dwe ta entèveni, donk jisteman komisè, gouvèneman, ministè de la jistis ta dwe deja enstwi komisè gouvèneman an pou lanse yon ankèt sou sa ki pase a. Paske sa k pase a, li anòmal, ou konprann, pou ke de ouvriye blese e pandan ke y ap sòti oubyen yo pral rantre, yo sot manje, bagay konsa, pa yon responsab Leta ki se yon majistra. Li inakseptab pou sa, e anplis de sa, li inakseptab ke yon ame etranjè rantre nan peyi a. Donk, il faut que, sètènman, si gen yon Leta, yon gouvèneman vrèman ki t ap fè travay li, depi yè swa, yo te dwe enstwi yon enstriksyon, yon jij denstriksyon pou kòmanse fè ankèt sou kesyon sa a. Mentnan, an tèm de evalyasyon kantite blese yo, yo prèske yon dizèn, yon santèn, kòman nou evalye yo? Bon, yo gen pou yo voye jisteman, se menm lè m pran nimewo telefòn nan, lè m gade m pa rekonèt li, m di se petèt y ap fè m jwenn li, paske jisteman nou ap fè kontaj la, nou ap choz paske nou te gen divès manm, divès sendika ki yo menm ki te sou bò pa yo, yo t ap fè achive, e pran non moun, nimewo kat yo, nan ki izin y ap travay, nan ki kote yo ye, nan ki sant yo te ye, nan ki lopital yo te ye, etsetera, sa yo genyen, tou sa. Apre kovid 19, pwoblèm ensekirite, men jounen jodi a, pwoblèm gaz la, etsetera. Donk, gen de izin ki pa ka fonksyone paske yo pa gen gaz. E o nivo de Pòtoprens, se youn nan pwoblèm. O nivo de Karakòl, Karakòl fèmen paske li menm gaz pa ka rantre e pou alimante estasyon elektrik ki li menm, izin elektrik ki genyen anndan pak la ki sanse bay kouran pou tout izin yo. Donk nou genyen, men yè, men Codevi li menm akoz de divès ensidan sa yo ki pase ki vin fèmen. Se ki vle di ke, donk kesyon jounen jodi a an tèm de anplwa sa yo nan sektè sa a, èske y ap genyen, èske anplwa sa yo ap toujou rete nan sektè sa a? Se te deklarasyon, yon fwa ankò, responsab batay ouvriyè a, Yanick Etienne. Lòt reyaksyon, toujou sou sa k pase a, se alatèt Fondasyon Zile a, ansyen anbasadè Edwin Paraison ki di li sezi wè jiskaprezan otorite ayisyèn yo poko janm pwononse yo sou ensidan majè sa a ki pase nan Codevi. Nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya jounen vandredi a, ansyen anbasadè Edwin Paraison di li swete yon ankèt prese prese fèt pou fè limyè sou sa ki pase a. Ansyen anbasadè Paraison deklare nan kad yon reyinyon wo nivo prezidan dominiken an Luis Abinader fè ak responsab lame dominikèn yo fè konnen yo pat antre sou teritwa peyi Dayiti, men militè dominiken yo te sèlman rete nan espas Codevi a ki sou pati dominikèn nan. Ansyen anbasadè Edwin Paraison pa kache enkyetid li fas ak yon kòktèl eksplozif sitiyasyon tansyon ki egziste, sitou nan moman kote gen yon remonte kont prezans ayisyen an Repiblik Dominikèn. Alatèt Fondasyon Zile a soulinye lame dominikèn li ogmante prezans li depi ayè nan Dahabon. Li te pale konsa nan mikwo Vladimir Maurice Ridoré. Lè bagay sa yo rive konsa, nou toujou pran le swen pou n eseye kontakte moun ki sur plas e nou toujou rekòmande ke otorite yo mennen yon ankèt epi gen yon rapò ki fèt. Men malerezman, ensidan yo, yo repete epi ou pa janm gen yon rapò de otorite yo. Nou poko janm tande bagay la fèt la depi yè, poko gen yon otorite ayisyèn ki pwononse l sou sa, alò ke otorite dominikèn yo menm rapidman yo pran sa an men epi le minis de la defans pwononse l. Mwen panse, e o nivo de la Fondasyon Zile, ke fòk gon ankèt ki fèt pou defini responsabilite yo. 1, fòk nou klè sou kisa k pwovoke ensidan yo. Selon tout enfòmasyon ke nou pran deja, tout moun pwente di dwa majistra Wanament lan, ke m eseye jwenn pa telefòn, ke malerezman nou pa ta rive pale. Men, yo fè nou konnen ke o moman ou ouvriye yo t ap soti pou y al manje, donk se lè sa a li menm li itilize pon avèk machin li pou l rantre oubyen pou l sòti. Nòmalman, lè ouvriye yo ap rantre oubyen lè yo ap sòti, selon sa ke yo di m, yo pa janm kite machin pase. Paske li plis on pon pou pyeton. Donk, lè on machin sou pon an, sa pwovoke yon sitiyasyon tankou sa k pase yè la. E yon sitiyasyon de panik, malgre ke yo di nou ke yo te mande majistra a retounen, l pa retounen. Donk, gen moun ki te kòmanse bay machin nan kou, gen moun ki tonbe, moun monte sou timoun, gen moun ki lage kò yo atè de pon an. Donk se yon ensidan majè pwovoke pa lotorite lokal. E se sa ke nou jwenn kòm enfòmasyon. Li menm la pwononse l sou sa pou n konnen egzakteman èske se vre oubyen èske se fo. De tout fason, nou repòte enfòmasyon ke nou jwenn nan. Se yon premye eleman. Dezyèm eleman, fòk nou wè laksyon oubyen kòman sèvis de sekirite Codevi, Lapolis Nasyonal Dayiti e lèzotorite militè e polisyè dominikèn entèveni. Bon, gon kesyon de teritoryalite anndan menm Codevi a. Sètadi Codevi an, mwen menm m al nan Codevi plizyè fwa, m konn rantre par la partie dominicaine de Codevi san m pa ka a lenteryè menm pou m di m pral ann Ayiti. Wè, m rantre, m al nan konferans anndan Codevi, anndan pati dominikèn Codevi a. Donk, Codevi, li divize an 2 pati, yon pati dominikèn, yon pati ayisyèn. Le ministre de la Défense de la République dominicaine affirme hier, après une réunion de haut niveau, se yon reyinyon ke prezidan an konvoke dans l'immédiat apre ensidan yo, pou yo wè kòman yo menm y ap jere kesyon an. Donk, apre sèt reyinyon, minis defans lan di ke yo menm yo pa t rantre an teritwa ayisyen. Alò, lè yo di yo pa t rantre an teritwa ayisyen, fòk nou konprann 2 bagay. Èske n ap pale di teritwa ayisyen an deyò menm de ce qui est toute la propriété de Codevi, oubyen èske n ap pale de delimitasyon teritoryal ki genyen anndan Codevi a? Donk sa a, m pa ka di w, nou pa gen fason pou n ka detèmine sa a jounen jodi an, malgre videyo ke nou wè e malgre sa ke m tande de twa moun di nou, men gen dwa gon konfizyon nan tèt moun yo an ce qui a trait à territorialité sa a. Donk, il faut que ce soit les autorités haïtiennes qui diligentent yon ankèt. Kijan biznismèn dominiken Capellan, ki nan tèt Codevi a, yo wè evenman sa yo ak avni envestisman yo ann Ayiti? Bon, jiska prezan, si n ap gade ke Codevi fè soti, oubyen reyaksyon ki genyen de la part de mesye Capellan sou paj sosyal pa l yo, yo pran evènman yo avèk anpil kalm e anpil konpreyansyon. Yo pale de moun ki te rantre anndan Codevi e ki kreye dezòd yo. Enfòmasyon ke nou menm nou rekolekte, ann ta di ke si gen yon ekspresyon dendiyasyon, dendiyasyon pa rapò a sa k pase sou pon an, e vin yon dezyèm nivo dendiyasyon pa rapò a trètman ke blese ayisyen yo te resevwa. Yo pa t gen tan al pote yo lopital rapidman Dajabón, pa t gen anbilans ki te pou al pote yo lopital. Donk, e vin genyen yon sètèn konfizyon ki kreye yon endiyasyon, e se endiyasyon sa a ke nou eksprime atravè yon seri daksyon kondanab a tous les points de vue. Jounal Listin Diario relate lame dominikèn ogmante prezans li sou fwontyè Dayabonn lan avèk cha de gè ak elikoptè militè aprè emet nan Kodevi, kijan w konprann seri desizyon sa yo? Te gen yon reyinyon de sekirite de wo nivo ki fèt nan palè, yon konsèy dè minis, e yo pran sètèn desizyon. Donk, jounen jodi a la a, te gen de ti tank, ti tank de gè k ap fè patwouy nan tout vil Dajabón nan. Epi, depi yè, ou gen ranfòseman militè. Dayè, te gentan genyen dwòn, te gentan genyen de elikoptè ki konn ap fè travay de siveyans yo. Il faut dire que la question haïtienne, jan nou repete l deja an beaucoup okazyon, e sou Radyo Kiskeya, se yon kesyon otman politik e otman politize. Donk, la a, gon mach ki previ a Santiago de la part des secteurs ultranationalistes. Sa fè dezyèm mach la an mwen de 2 mwa sou.